La m sot travay la, m bezwen pitit mwen m fè yon ti pale avè l, m bezwen fè yon ti pale avè l. Kot Chamant ye la? Chamant! Petit papa. Ok cheri, kòman w ye menm? Kòman jounen an te ye pou ou? M anfòm, mwen. Ok, rezon ki fè w wè m rele w la jodi a, vin, vin, vin chita non, pran chèz pou w chita, m pale avè w piti. Rezon ki fè w wè m rele w jodi a la pou m fè ti pale sa avè w pitit mwen, se konsènan devi nou. Ou wè jan w ap viv la la, e pa t konsa nou t ap viv. Ou konprann? Èske w renmen jan w ap viv la? M pa renmen l, men m oblije. Ok, ban m esplike w. Kòm ou kòmanse gen laj toujou, m ap di w sa. Ou wè vi nou, e pa t konsa w te fèt. But, m vle w konprann, papa panse ke ou se yon timoun ki fèt menm jan avèk tout lòt timoun yo. Ou wè w la, depi sou 3 zan manman w mouri. Depi sou 3 zan sa, m reziye m. Jan w wè m rete a la, m rete san m pa janm al nan fanm. Akoz de ou menm. Akoz de ou menm m rete. Sa vle di, yon sèl bagay m ap mande w pitit mwen. Wè m ap travay di pou m fè edikasyon. M ap travay di pou m satisfè tout bezwen w nèt. Yon sèl bagay m ap mande w sèlman, kenbe tèt ou tande pitit mwen. Wi papa. Bon oke pitit mwen. Bonswa bèl bebe. Bonswa Juno. So, depi lè m wè w ap vini an, m santi yon fòs natirèl ki frape je m. Wa, ou serye? Bon, eskize m wi bèl bebe. Èske ou ka fè m kado non? Non pa m se Charmante, e ou menm? Nènèl. Waw, nou alavan anpil wi bèl bebe. Èske ou ka ban m pèmisyon pou m al mande Bondye poukisa l lage youn nan zanj li yo ap flannen sou tè a konsa? Waw, ou vrèman enteresan wi men m pap ka fè tout tan m ap pale ansanm avè w la paske vre m trè prese n a kwaze yon lòt lè. Ok bèl bebe. Gad dat sot pale. Oh monchè anfòm wi. M anfòm. Oh m gen zen pou ou pitit. Se wè m di w m gen zen pou ou ki fè w konprann. Banm di w, mwen kontan ti gason k ap pale avè m menm. Bon ti bagay. So m pa gen lechwa, m oblije tonbe damou l. Ebyen, ti diri 100 pay? Mwen ta di w te konnen. Ebyen pitit fò w pridan, paske pitit fò w fè anpil pridan wi, paske tè a pa san sekirite ankò. Wi, m konprann sa w di m nan, men e pa li menm ki pral vin nan chanm la. Gen mesye. Poze. Pa janm pull up nan baz papa. Bagay jèn jan ap regle. Ah, nèg poze. Ban nouvèl yo frè m. Eh mesye m ap ban nou yon zen. Nou pa konn ti dam ki ret anlè a? Ki ti dam? Chaman. Wi, pitit Samy an. Ti dam sa pa janm pran lari non frè m. Eh mesye, nou pa konn ti fi ki ret anlè a? Pitit Mesye, Pitit Samy an. Yeah, yeah. Bon timoun li ye wi menn. M sot met may sou manzè la menn. San lè bon wi menn. Ah mwen fò bon menn. Ah, men met may kanmenm w ap bon. W ap bon kanmenm. Sou ka bon. Thank you, bon, m bezwen yon ti grenn pou m foure nan kòlèt Ashley la tou wi. Met may menn, met may. Men met may ti pitit sa pa fasil non, bon timoun wi menn. Jan papa pitit sa kenbe l di menn, li pa janm pran lari non frè m. Ah, ap bon menn. Tankou son ti jan zi. Anben met may konpè. Li gen may monchè. Ban m kanpe tann li. Menm si m pa konn a kilè l ap vini, ban m kanpe tann li. Bonswa bebe. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Pa pi mal, gras a Dye. M kontan nou rewè ankò. Ebyen. Sa di non, pa bay pwoblèm cheri. Serye? Ah, mwen menm di sa menm cheri a, paske, wow, depi lè ke m rankontre ansanm avè w la, ou vrèman domine. Oh my God, Cham, ou fè m vrèman pa jwenn mo. Wow, ou serye? Ashley tou pa fèl deja. Lage Ashley. Li pa lè pou nou kanpe ap pale la ankò non. Ann vire n ale. Ann ale. Cham, tann mwen, m ap rive kot baz mwen yo. Mèsi gentan vin pa la kounya sèl nou menm ki rete wi menn. Nou menm, nou menm ki rete wi ma mwen e bagay mawozo n ap regle. Kòm mwen m de pa twòp. Sa pa anyen de pa twòp. Ka toujou gen de. Kijan? Anyen bon pa genyen. M pa janm wè w vin avèk yon fanm non. Sa ka rive m pa pull up nan baz avè l. Bon m pa janm wè w ap pale a youn menm. Serye, ou konnen mwen menm. Bagay Dexter m ap regle, m pa pou vin avè l. So bòt nan lekòl la n ap jere yo. Mesye m gon pwoblèm la, nou sèlman k ka ede m la. Kilè w gentan tounen la menn? Ekwè m tande w te gon randevou. Yo, yon ti pra m bezwen la, pa gen? Yo, m gen la, l pa anpil non, men prete m m ap oblije prete w li, ou konnen. Baz ap toujou ret baz. Ou konn kiyès ou ye, w a pa vin avè l. Besti a, Alo, Besti, mwen bezwen w jodi a la menm, gen bagay enpòtan pou n pale. E pa gen pwoblèm non, Besti. M ap tann ou. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Sa pi mal. Bon, m tèlman gen zen pou w la. Bagay ou pa ta panse, m pa menm ka pale menm. Di m non, pitit. Ou konnen pitit depi lè w te di m pa raz mwen pitit. M pa konn sa pou m fè nan ka sa. W ap touye m la. Ey, fi, ou kwè règ ou? M te pale w. Pandan mizè pa w pase avè w, m pa avè w. Oh, Jezi, poukisa se mwen? Nan ka sa, papa m te pale w, kounya kisa m pral di l? Waw, poukisa se mwen menm bagay sa rive? Kèt! Oh, m pa konn nan kisa m pran la, franchman. Mesye, nou sonje m te di nou m te renmen pitit Samy anpil? Lè pase w te gentan bon. Jodi a menm, li rele m, m rele lòt li pa wè règ li menm. Sa w di m la menm? Enben, si m byen konprann, nou gon nèg nan baz la lòt pral papa. Enben, bon siksè wi frè m. Oh, mesye, n gon nèg nan baz la t pral ka. Ben mesye ann kage non paske n gon nèg nan baz la t pral papa. Ki bagay w ap di la menn? Bon nèg la fèt pral fè setyèm epi w ap di nèg la gwòsè bagay sa. Antoulèka frè m, kòdoleyans. Papa! Pitit mwen. M bezwen w. Ben vin chita non pitit mwen, pa gen chèz non la jodi a. Sa k pase menm? Papa, m santi m pa alèz depi lòtrejou. Sak sa m manje m vomi. Oh ebyen pitit mwen kòman wap bwote dlo mezanmi wap moute mòn sa avèk yon bokit dlo kòman fè pou w pa ebyen pa gen pwoblèm non pitit mwen map jere sa demen map gade m wè pou fè tout sa depann de mwen pou m voye w lopital tande pitit mwen pou m ka konn tout sa kap pase paske w konnen e ou sèlman m genyen fò m jere lè w pa byen m pa byen tou. Ebyen ok. Ah pitit mwen lè a rive wi pou al lopital la la. Wi papa. Ah men prepare w non pitit mwen. Ok. Pitit, m pa konn sa m pral di pè a la non. Paske rezilta yo ban m lopital sa se yon rezilta tèt fè mal. Franchman m pa konn sa m pral di. Pitit, m sezi pou ou. Depi tan dat sa pitit la al lopital la mesye m pa konn sa k tonbe dat sa l poko vini toujou. Papa, m vini wi. Vini pitit mwen, sa k tonbe? Chita non pou n pale. Sa k tonbe menm pitit mwen? Ki rezilta yo ba w? Kisa yo di w menm? Sa k ap pase? Papa, m pa ka pale bagay sa. Kòman sa? Ooh pitit, fè tansyon w kòmanse monte. Kòman w fè pa ka pale a? Pale avè m non pitit. Sa k pase menm? Rezilta yo ban m lopital la. Fò ta bwè ti dlo avan. Ouf, non pa nan dlo, pale, pale, pale cho pitit. Pale cho. Epi ban m di sa m ap di w. Wi, sa k pase menm? Doktè a di konsa ke mwen ansent. Oh mesye, pouki e mwen bagay sa rive menn? Madanm mwen mouri menn, men kounya ti pitit la fèt. Ah mesye, pouki e mwen bagay sa? Èske m pa toujou pale w pitit mwen? M pa toujou di w pou kenbe tèt ou? Èske m pa toujou pale avè w, hein? Sètènman, ou toujou di m kenbe tèt mwen. Ou pa t janm di m kenbe bouda m. Woy! Si se te ou menm, kisa w t ap fè nan ka sa etanke papa?